Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wedia Fans, zanmi YouTube nou an ki tounen back lakay nou avèk yon lòt bèl videyo. Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pou mwen menm, gras a Dye, mwen anfòm, mwen byen, m ap lite. Sa fè plis ke 8 mwa guys, nou wè mwen pa poste videyo sou chanèl YouTube mwen an. Sa vrèman fè m tris anpil anpil, nou menm tou m te panse nou enpasyan, n ap tann mwen pou m tounen back sou chanèl YouTube mwen an. Enben jodi a, avèk kè kontan guys, mwen retounen sou chanèl YouTube Wetia Fans. Ok mes amours, mwen espere ke nou tout anfòm, ke mwen espere ke nou resevwa m, paske nou t ap tann mwen. Sonje Wetia Fans renmen nou anpil. M ap di yon gran mèsi ak tout ansyen e nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap di yon gran mèsi pou ansyen abòne mwen yo ki toujou rete branche sou chanèl lan malgre yo wè m pa poste videyo. Nan yon lòt videyo, gen kèk non m ap mansyone pou m kapab di nou mèsi. Mwen menm mwen kapab pa, mwen ka pa gen lajan pou m peye nou, men rekonpans nou nan men Bondye. Ok guys, jodi a se avèk yon kè kontan, yon reyèl plèzi mwen retounen sou chanèl YouTube mwen an pou m kapab pote bon e bèl videyo pou nou. Mwen p ap sèlman pote ansyen videyo mwen te konn pote deja yo, men gen nouvo bagay. E m ap prezante nou bon biznis k ap met lajan nan pòch nou. Ok mes amours, se avèk yon kè kontan mwen retounen sou chanèl YouTube Wetia Fans lan. Mwen pa t ka tann moman sa guys. Mwen pa t ka tann moman sa. Ebyen nan videyo sa mwen pral esplike nou anpil bagay ki koz ke mwen pa t ko retounen sou chanèl YouTube lan. Ok, mwen renmen nou anpil, pa bliye nou kapab swiv mwen sou TikTok, sou Wed Evangélique, e mwen gen yon lòt chanèl YouTube ki se Wed Evangélique. Si toutfwa sa enterese ou kapab swiv mwen sou li, e mwen gen Facebook mwen ki se Wedia Jean Celestin. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil. Nou pral kontinye videyo a, mwen pral esplike nou anpil bagay ki koz ke mwen pa t parèt sou YouTube pandan 8 mwa sa. Ok mes amours, guys, se jan mwen di nou an, mwen retounen back sou YouTube. Ok mes amours, pou fè YouTube, pou fè videyo sou YouTube, li mande anpil sakrifis. Fò w gen tan pou fè videyo sou YouTube. Lè w fin fè videyo yo, anvan pou pibliye yo sou YouTube, fòk ou travay videyo sa yo. E anplis fòk ou gen anpil gwo aparèy ki ka ede w travay videyo yo byen pou fè bon minyati, pou w kapab lage videyo sa sou YouTube epi yo kapab fè views. Pafwa ou ka pran anpil tan pou fè videyo yo, ou pa gen bon aparèy pou travay videyo a pou lage sou YouTube, sa vin koz ke ou p ap kapab fè videyo. Si ou lage videyo konsa, yo p ap fè views e ou p ap gen anpil abòne tou. Ok mes amours, m ap ba nou kèk rezon ki koz ke mwen pa t vini sou YouTube pandan 8 mwa sa. Mwen sonje mwen te fè kèk ti videyo an absans de 8 mwa. Avan 8 mwa, mwen te fè kèk videyo mwen te lage, men pa t gen bon posibilite pou m te fè videyo yo. Nou konnen depi w antre Etazini, Etazini pa fasil. Sitou pou nou menm ki pase pa wout Meksik pou n antre Etazini, bagay yo pa fasil pou nou. 1 an, 2 zan, 3 zan, bagay yo poko janm fasil pou nou. Mwen menm m te gen anpil pwoblèm pou m te fè videyo, paske kote mwen te ye Florida, mwen te anfèmen yon chanm kay pou m rete. Nan chanm kay la, mes amours, se la tout bagay mwen ye. Mwen pa gen kote pou m mete telefòn mwen pou m filme videyo pou nou. Sa te vrèman fè m tris. Men m te konnen se yon etap mwen t ap pase. Mwen te pran sa avèk kè. Epi jounen jodi a, nou ka wè m chita nan mitan gwo limyè sa a, m ap fè videyo pou nou. Ok, Florida, m te gen pwoblèm pou m te fè videyo. M pa t gen bon ekleraj pou m fè videyo a. E anplis, chak pou m fè yon ti videyo, gen twòp bri, mèt kay la ap pale, timoun ap fè bri, vin koz ke m pa t ka fè videyo, mes amours. E sa k fè m te plis pa t ka pote videyo pou nou, men m te toujou sonje nou. Men nan pakou sa yo, mwen pa poste sou YouTube, mwen te Brezil, mwen kite Brezil, mwen pran wout api Meksik, mwen vin antre Meksik, tout moman sa yo, mwen pa ka fè videyo, guys. Mwen fè ti videyo ki pa t vrèman enteresan pou m te ka kenbe chanèl la an vi. Mwen te oblije fè yo, men ki pa t vrèman enteresan. Ok, guys. Epi mwen vin rive Meksik, mwen tounen back Ayiti. Lè m rive Ayiti, bagay yo tèlman egzajere, mwen pa ka fè videyo toujou. Lè m fin retounen Meksik, epi pou m fè anpil tan avan pou m antre Ozetazini, bagay yo pa t fasil. E menm lè m vin rive Etazini, bagay yo te toujou pi mal. Mwen pa t ka fè videyo pou m pote pou nou. Men mwen vrèman te sonje nou guys, menm jan m panse ke nou te sonje m tou. Ebyen, jodi a se avèk yon kè kontan pou m kapab retounen sou chanèl YouTube lan pou m pote videyo pou nou, mes amours. Jodi a pandan m ap pale ansanm avèk nou an la, mwen pa ko gen yon gwo aparèy pou m fè videyo. Men gras a Dye, mwen gen yon bon limyè k ap klere m. Mwen poko travay videyo sa, epi ekleraj la konsa nan vizaj mwen. Ok guys, sa vle di mwen gen yon bon ekleraj pou m fè videyo, mwen gen yon kote pou m mete telefòn mwen pou m fè videyo. Sa vle di bagay yo se etap pa etap. Ou menm ki Etazini nan moman sa, k ap pase yon moman ki vrèman difisil, ou mèt pran sa avèk kè, paske yon jou Bondye gen pou l retire w nan sitiyasyon sa w ye a. Menm jan Bondye retire m nan sitiyasyon an. Se pa fasil bagay yo gentan fasil pou mwen. Se pa bon bagay yo gentan bon pou mwen, men Bondye retire m nan yon etap, li mete m nan yon lòt etap. Ok guys, sitou pou Florida, mwen te fè 1 an Florida a 3 mwa, mwen pa t ap travay. Mwen pa t ap travay. Epi pandan mwen vin kite Florida, mwen vin nan yon lòt state, enben kounye a mwen ap travay, mwen gen kay pou m rete kounye a, mwen ka fè videyo alèz. Ok mes amours, li mèt nan fen videyo a m ap moutre nou, gras a Dye, mwen gen kay pou m rete, mwen gen kote pou m fè videyo, gran espas, alèz, alèz. Ok mes amours, ou menm ki nan yon sitiyasyon nan Etazini, pran kouraj. Ou menm ki p ap travay tou, pran kouraj. Yon jou, Bondye va retire w nan sitiyasyon sa. Ok mes amours, se avèk yon kè kontan pou m pote videyo sa pou nou jodi a. E pa bliye, guys, mwen sonje nou anpil, mwen renmen nou. Ou menm ki ta renmen fè yon biznis an liy, k ap chache yon biznis lontan pou w fè, men ou pa ka retwouve biznis la paske ou pa fè yo konfyans. Ebyen, mwen vin prezante nou yon biznis ki rele Mary Kay. Yon biznis ki rele Mary Kay. Avèk Mary Kay, guys, lavi w ap chanje. Mwen menm si m te rankontre Mary Kay depi 1 an mwen fè ap pèdi tan Florida a, padon si m di m t ap pèdi tan paske nan moman mwen te Florida a, mwen te ansent, mwen vin fè timoun, sa te vin koz ke m pa t ap travay e pa t gen posibilite pou m te travay tou. Epi, si tout fwa mwen te gentan antre nan biznis Mary Kay depi Florida, m pa kache pale w jounen jodi a, mwen pa t ap janm vin travay nan state kote m ye a, biznis la t ap gentan chanje lavi m nèt ale. Men guys, sa pa t rive fèt. Se pa twò lontan mwen retwouve biznis Mary Kay la, ebyen avèk biznis Mary Kay la, m ap vanse. Pandan m ap travay la, m ap vanse avèk biznis Mary Kay la. Epi avèk biznis Mary Kay la, mwen genyen pou m kanpe travay. Mwen kwè sa, avèk biznis Mary Kay la, m ka kanpe m pa travay, pou m sèlman fè biznis lan, pou m gen tan pou fanmi m, pou m gen tan pou pitit mwen, e pran swen lavi m. Ok mes amours, ou menm ki ta renmen fè pati biznis Mary Kay la, pa neglije kontakte m. Donk m ap kite nimewo a nan lyen an pou nou e nou kapab wè nimewo a ki se 772 485 29 54. Depi w Etazini, ou p ap travay, ou bezwen antre nan yon biznis k ap ede w anpil. Avèk 200 dola ou mande mari w, 300 dola ou mande mari w, ou ka kòmanse yon biznis. Enben avèk 300 dola sa, l ap fè 600, l ap fè 900, jiskaske ou kapab rive nan 1200 dola. Ok guys, biznis sa vrèman bon, ou gen anpil avantaj. Nan yon lòt videyo, m ap esplike nou Mary Kay la trè byen. Ou menm ki ta renmen fè pati Mary Kay menm jan avè m, ok guys, ou kapab kontakte m nan nimewo sa a mwen di nou ki se 772 485 29 54. Ou kapab jwenn nimewo a nan lyen videyo sa a, epi ou kapab ekri m pou di wi mwen vle fè pati de biznis Mary Kay, epi mwen menm mwen prè pou m kapab ede w avanse. Ok mes amours, pandan mwen pa t ko parèt sou YouTube la, se prepare mwen t ap prepare pou nou, epi avèk biznis la nou kapab rive lwen. Ok mes amours, jounen jodi a, mwen nan yon lòt state, epi nan lòt state sa mwen vrèman renmen l, mwen ap travay gras a Dye, mwen gen kote pou m rete. Mwen pa ko gen kay pa m, men mwen gen kote pou m rete. Kankou lè m ap sòti, m fèmen pòt kay mwen, mwen konnen lè m retounen, m ap antre nan yon kay Bondye fè m kado, m ap peye pou jiskaske mwen kapab gen posibilite pou m kite l. Ok, mes amours, ou menm ki nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil Etazini. Pafwa gen anpil bagay ki vle pote nou ale, strès peyi nou nan tèt nou, strès Etazini nan tèt nou pi mal toujou. Sitou si w p ap travay, ou vini yo di w gen 2 zan, aprè 2 zan y ap voye w, w ap tounen lakay ou, epi lakay nou pa bon guys. Nou gen strès, strès anvayi nou. Malgre nou pa viv Ayiti, men nou gen yon fanmi nou, nou gen yon pwòch nou k ap viv Ayiti. Pwoblèm yo tèlman anpil pou nou, pafwa nou pa konn sa pou n fè. Ayiti nan moman la pa gen ni rele ni reponn. Yo pa konn sa pou yo fè, moun yo ap soufri, moun yo de bra balanse, moun yo de bra pandye, sa fè m tris guys. E depi semèn pase a mwen te vle fè videyo pou m pote pou nou, men sa k ap pase Ayiti a vrèman strese m. M di èske m ap ka chita pou m fè videyo, pou m ap pale, epi pou m gen fanmi m ki Ayiti k ap soufri. Mwen te di m ap pran yon ti tan avan pou m retounen. Ok mes amours. Men malgre sitiyasyon difisil Ayiti, men nou menm ki Ozetazini, nou priye Bondye, priye Bondye pou nou gen travay, pou nou gen biznis, paske Ayiti gen pou l bon, lè l vin bon, fòk nou gen sipò pou nou kapab ede ti fanmi nou, manman nou, papa nou ki Ayiti. Nou menm fòk nou gen sipò pou nou kapab ede yo. Si nou pa travay, nou p ap ka fè anyen, nou p ap ka ede yo. Nou ka gen 3, 4 an, 5 an Etazini, nou pa ka regle anyen. Lè sa a, moun yo p ap bezwen konnen nou pa ka regle anyen non, y ap di nou gen tan tan ane Etazini, nou pa ka fè anyen, podyab yo p ap konnen si moman an difisil pou nou. Men m konnen Ayiti gen pou chanje, e Bondye ki gen tout pouvwa gen pou chanje Ayiti, menm jan nou menm ki isit n ap priye avèk lafwa ke pou Bondye ba nou tout sa n bezwen. Ok mes amours, lè se pa strès Ayiti, se strès Trump ap prezidan. Mezanmi, tèt fè mal ki gen Ozetazini, tèt fè mal. Men m konnen nou gen yon Bondye n ap sèvi, Bondye sa p ap janm kite nou wont. Sitou nou menm ki sot Brezil, ki pase pa wout Meksik, ki antre Etazini, mwen di nou yon gwo kout chapo pou nou e pran kouraj. Bagay yo p ap rete konsa, fòk sa chanje. Ok mes amours, se yon kè kontan, se yon reyèl plezi pou m te pote videyo sa pou nou. Mwen espere nou kapab rete sou chanèl la. Nou kanpe tann mwen guys, pou nou kapab avanse ansanm avèk mwen. Pandan m ap fè bèl videyo pote pou nou, e konsa tou, m ap ede nou kapab avanse avèk biznis lan. Ok, anvan videyo sa fini, m ap montre nou kèk pwodui Mary Kay genyen. Nan yon lòt videyo, m ap esplike nou sa pi byen. Men kounye a, anvan m fini, m ap montre nou kèk pwodui Mary Kay genyen ke ou ka achte pou w ka kòmanse biznis ou. Si w bezwen plis detay pou biznis Mary Kay la, ou kapab ekri m nan nimewo sa a, ki se 772 485 29 54 pou plis detay. Ok mes amours, ou kapab jwenn pafen sa nan Mary Kay. Ti pafen sa vrèman bon. Waw guys, li vrèman bon, mwen sèvi avèk li, li vrèman bon pou fi li bon. Ou kapab achte l nan Mary Kay, ou kapab kòmanse biznis ou. Li gen sa tou, ou kapab achte l, ou kapab kòmanse biznis ou. E li gen krèm doulè tou pou pye, sitou ou menm ki Etazini k ap travay di, ebyen krèm sa vrèman bon pou ou. Ou ka achte l oubyen ou ka antre nan biznis lan pou vann pwòp pwodui pa w. E gen yon lyen pou kapab gen pwòp biznis pa w nan Mary Kay. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, pataje videyo mwen yo bay yon zanmi w, fanmi w, pou plis moun ka fè pati Team Wedia Fans. Ok guys, mwen renmen nou. Rete branche, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye! À la prochaine!